Pase bagay vire sou mwen. Men se manman w ki gen pwoblèm avè w, se pa mwen menm. Mwen menm, m mande mwen menm kèk moun nan levanjil la pou sispann mache dèyè moun, sispann patizan, sispann restavèk, sispann tchoul, sispann domestik. Si gen moun nan levanjil la, Bondye ap prepare yo pou yo vin yon moun. Se pa yon sitiyasyon, se pa yon move moman, se pa yon eprèv ki fè w fè vi w restavèk. Lè yo bezwen voye. Gen moun nan levanjil la, lè yo bezwen fè w chòk, lè yo bezwen fè w malonèt, sa avè l. L ap fè, menm nan syèl ou pa pral. Tout tan w pa ranmase karaktè w pou sanble yon moun. Ou gen la nan yon eprèv, ou gen la nan yon vye moman, men èske w ap fè tout vi w konsa? Mwen menm vye frè w k ap pale avè w la, m konn tout eprèv ki genyen. M sonje yon lè yo envite m al preche nan rue du Centre, m pa gen soulye. M toujou di nou sa wi. M pa gen soulye, m te gen yon sèl soulye, se yon soulye vè. M te ba l yon koulè nwa. M te di nou sa. Men sa se yon moman, se yon moman de turbulence ke m ap travèse. Men sa pa oblije m restavèk moun. Sa pa oblije lè yo rele m pou m preche pou yo di m men sa pou m di. Se yon sèvitè sou jenou m ye. M pa pran dikte. M konn pase nwit an priyè, m pase nwit ap lapriyè, pase nwit devan Bondye. Bondye konn pran somèy mwen nan men m. Li pa ban m dwa pou m dòmi. M pa ka vin tann moun vin di m men kijan, men kijan. M ta pral preche nan yon revèy, epi pastè a rele m akote, li di m men sèvitè, bon legliz la se yon legliz ki gen anpil. M di o, pastè a pap gade revèy la. Li di non kijan, m di non ou pa gen dwa di m anyen, m pa vle tann anyen. M pa pran enfòmasyon, se preche m vin preche. Ou konprann? M ta renmen w konprann sitiyasyon, lavi di pa tach, lamizè pa tach. Petèt gen de moman w ladann, se pase w ap pase ladann, ou pap rete ladann. Ou menm nan enkyetid ou panse w ap rete ladann, w ap fè lach. Ou pa ka yon pè de fami. Ou gen pitit, ou gen madanm, ou gen tout yon famiy sou kont ou pou ba tèt ou disiplin restavèk. Ou toujou yon ti sousou, toujou yon bagay w ap pote ale. Ou pap janm menm non. Gen moun nan levanjil yo soti pa kò nan kòlèt. L ap betize avèk tout yon destine. L ap betize avèk tout yon avni. Ou pa ta dwe ba pitit yo sa. Gen nèg nan move ajisteman nan lasosyete, li fè tout fanmi l wont. Li pa ka kite diyite pou fanmi l tèt leve, l ap fè yon grimas. Yo voye l fè yon grimas. Li vin preche, l ap fè yon grimas paske yo te di l pou l di. Menm si w wè l ap preche, men se yon bagay yo di l pou l di, ou mèt wè l pa di anyen, men l gen yon kout wolan pou l pase, yo voye l. Nèg sa yo pa pou ba w sijè a, epi w met w al mete w dèyè, nou poko bon, al nan lapriyè toujou. Ou wè nan lavi de Moyiz, pou l ka yon òm total, li pase 3 fwa 40 an nan vi l pou yon òm total. Ojodi, nou avons bezwen dèzòm total. Menm si yo pa envite w, pa ba w anyen ankò, men w rete yon òm total. Si yo pa bezwen w an janvye, y ap bezwen w an fevriye. Si yo pa bezwen w an fevriye, y ap bezwen w an mas. Si yo pa bezwen w an mas, y ap bezwen w an avril. Si yo pa bezwen w an avril, y ap bezwen w an me. Paske ou rete e demere un homme total. Le Seyè di disip yo, pourquoi avez-vous si peur? M santi pandan le Seyè ap di sa, l ap rekapitile tout sa l te fè kòm mirak nan prezans nèg yo. M santi Bondye ap retounen la résurrection de la fille de la veuve Naïm, la fille de Jaïrus, disons. Le Seyè ap retounen tout sa yo, nèg yo wè bagay. Nan Matye 14 la, nèg yo wè Mèt la ap mache sou dlo. Men gen mwayen pou afèmi. Gen mwayen pou solid. Gen mwayen la, premye rekèt priyè a pou fè l, rebranle twò vit. Se gen yon sitiyasyon ou twouve ladan l, Mèt la bezwen premye rekèt priyè nan bouch ou. Se vwa w la anvi tande. Bondye bezwen yon kontribisyon de vwa w, paske w fèb twòp. Li bezwen devan sitiyasyon sa, pwovizyon w te fè a, premye jès ou fè pou mete w ajenou. Li bezwen sa a nan men w. Epi Lesenyè konnen nan limit de fòs ou, kote w pral febli a, li konn ki kote pou l ajiste fòs pa l. Gen de lè ou fondèman ou potko bezwen de ou potko bezwen tchek, ou potko bezwen nimewo telefòn. Se pou te fè premyè rekèt priyè paske w gen pwovizyon, Mèt la fè bagay devan w ase. M santi gen moun la aswè a, Mèt la ap di yo pourquoi avez-vous si peur? Ou te dwe solid. M sonje mwen menm, jèn gason, fè vi m devan Bondye, e m antre nan lavi matrimonyal, m antre nan lavi familyal. Se madanm nan k pran antre m lopital, m pa t janm konn al lopital, m fè tout vi m nan pye Bondye, m pa janm malad, m pa konn grenn, m pa konn non de doktè, mwen menm, m pa konn non de doktè. E m fè tout vi m nan pye Bondye, Leseyè al avè m, m pa janm malad, m manje tout bagay, m manje menm wòch. Men nan maryaj mwen, lè m vin marye, patnè sa ki vin mache avèk mwen, la main dans la main, bwa di bwa di a, li vin montre m wout lopital. Men erezman, ti rezèv ke m te fè lè m te jèn gason, li swiv mwen nan maryaj la tou. Li swiv mwen nan maryaj la tou. Paske li te ase fò, ti rezèv sa. Paske m te jèn gason, m pa t jèn gason jèn jan nou te konprann nan. M antre nan levanjil kòm yon vyeya. M pa gen 3 jèn fi, 2 jèn fi m te pale avè yo, m te gaspiye yo. Lè m ap kite Gonayiv, m kanpe sou cha, m di si yon jèn fi sonje m te fè yon mal, malelve avè l, vin di sa la klè, paske m ap rantre Pòtoprens. M ap kite non m dèyè. Amèn, amèn. Ebyen, se ti rezèv sa a ke m te fè a ki antre avèk mwen nan lavi matrimonyal. Lè madanm nan pran men m pou mennen m lopital, ti rezèv sa a kontinye avè m. Cela veut dire, gen pami nou ki ont gaspillé le temps. Gen jèn fi, jèn gason, yo pwofite jwi levanjil manman yo, men yo pa prepare anyen. Ils ont gaspillé leur temps. Paske talè la, jwèt pral pou ou. Manman w, papa w oblije kanmenm al remèt ou kote w prale a wi. Antanke misyonè, m konn al fè misyon, m al fè misyon Belè, m t al fè misyon kote k rele Elim, yon kote ou fè 30, ou janbe 30 pa jou, ou fè 6 èdtan ap mache. Epi pandan m la, m ap viv yon fenomèn. Kote nan lendi maten, pastè, lè pastè de la rejyon vini priye avè nou, epi pote milèt, pote bèt, pote cheval, e pou kondwi nou de Bel-Ami a la vil de Bainet. Men arive a la vil de Bainet, yo oblije pran cheval yo. E pa chak moun bay. Sa se yon gwo bagay wi. Men la traversée de Elim à la ville de Bainet, on a été soulagé. Paske yo pran valiz yo pou nou, valiz nou sou bèt. Men arive à la ville de Bainet, on nous a remis nos valises. Sa lè w pran dans le sens spirituel. Tout moun k ap ede w yo, yon jou oblije lage w, yo pa ka rive avè w. Yo oblije, ou menm neglijan, ou menm ki te pran levanjil, manman w ap lapriyè, ou menm w ap dòmi, ou ouvri dwòg, w ap fè televizyon, yo pral remèt ou valiz ou. Limen televizyon, kanpe nan chanm ou, tout bagay, sesi laba, se travèse a ke yo pot valiz yo pou ou. Men arive à la ville de Bainet, on va vous remettre vos valises. Ou pa vle konprann sans levanjil la. Manman w ap lapriyè, ou menm yo, tankou son moun, tankou etranje. E mwen menm nou egzòte paran yo, kòman w ta lè w se ayisyen, w se ayisyèn, pou pitit ou pa ka chante yon chan kretyen. Se yon desepsyon sa ye. Pitit ou mèt al etidye nan pi gran kolèj. E Bondye gen pou l met men nan kòlèt demachè sa yo. Paske li pa preche nou levanjil, men ki pou li mande nou charite. Konn kay nou tout, ba nou anvlòp pou nou distribye kote n ap travay, demachè, raketè. E kote nou ye la, nou merite pou nou tande levanjil. E gen kèk pami nou la, pou nou debloke se lakay nou. Gen kèk pami nou la, gen moun k ap jemi sou kote. Etranje pa byennèt, se Bondye ki byennèt. E m vle nou konprann sa, moun ki konn Bondye, byen w se nan Bondye li ye. Se pa nan peyi kote w ye, se pa nan sa w aprann, se pa nan sa w konnen, se pa nan kijan w rele, byennèt ou se nan Bondye li ye, e se si kote Bondye mete w. E m ba w garanti aswè a, gen pami nou pou nou debloke lakay nou. Nou te konn woule bon machin, konn bèl peyi, limyè 24 sou 24, gen nan nou la se nan mòn nou ye. Mèt konte lajan otan de fwa ke w vle. Ou ap konnen ou anba yon kontravansyon, ou pa gen lisans. E gen nan nou tout tribilasyon n ap andire yo, se yon langaj de Dye. M swete nou konprann li. Gen nan nou p ap janm byen isi. Si nou vle rete, reziste. N al nan sèkèy, n al nan bwat. M ta renmen w mande Bondye referans ou, mande Bondye adrès ou, priye sou sa. Mande Bondye adrès ou. Adrès sa l pa konnen. Adrès sa w ba li a, li pa konnen l, li gen adrès pa w menm. Levanjil ke w wè devan w la, ke le syèl fè nou kado a, li frajil. Gen nan nou depi nou pati a, gen moun ki chite sou kont nou. Paske lè nou te la, nou te yon sipò, nou te yon poto. E gen moun lè Bondye ap trete dosye chite a, l ap rele nou. Paske lè nou te la, nou te yon sipò pou li. Lè nou te la, piske l konnen nou la, l oblije gen respè pou Bondye. Depi nou vire al san defans, li chite. Sigarèt ki nan men l ap fimen an, li pa panse Bondye pral trete l apati de sigarèt la, non. Apati de rezo sigarèt la li menm. Gen moun depi w vire a, li san defans. Depi w vire a, li lage wi. Depi w vire a, li fini tou wi. Ou pa wè l di nan la Bib, il n'est pas bon que l'homme soit seul, ou pa tande sa? Le plus souvent pastè preche mesaj sa nan maryaj. Men yo pa devlope vèsè sa dans le sens universel. Gen moun pou l fonksyone fò l gon choubwa, fò l gon poto, fò l gon dyak ki dyake l. Se yon pye bannann li ye, li pa ka kanpe pou kò l, fò yo dyake l, fò yo kore l. E m pral pi lwen, m mande, èske gen moun pandan tout pelerinaj li, li pa oblije gon sipò avè l, paske li pa kapab, li fèb. Se menm jan o pwen de vi skolè, gen de timoun, ou mete l lekòl la, li tèlman entelijan, li tèlman gen yon aptitid, ou pa bezwen gen okenn pwoblèm avè l, ou mèt lage l nan baryè lekòl la, ou pral jwenn li nan filozofi. Paske li gen yon aptitid, li gen yon reseptivite. Men gen de timoun, se yon zip k ap pliye, se yon zip. Zikap, zikap. Fò l jwenn yon moun. Kèkfwa, lè yo etidye pwoblèm sa sou le plan jenetik, yo jwenn se yon pwoblèm ki soti depi nan rapò manman l ak papa l. Yo jwenn reta sa. Lè manman l ak papa l te kouche sou kabann nan, se papa a ki te gen dezi a, men manman an pa t gen dezi a. Se papa a ki te gen bagay la monte l te vle pase men nan kou manman, men manman an pa t vle. Men poutèt manman an pa t vle a, men afòs de chofe manman, manman oblije, men li pa rezilta de de dezi. E lefèt ke l pa rezilta de de dezi, finalman l andikape. Se la pwoblèm nan soti ke l alò kèl pwoblèm? Paske mesye a pat, madanm nan pat vle, se mesye a k reveye l nan dòmi, e djige l, pike l, finalman l oblije. Men, mesye a finalman li fè je avè pou kont li. E si nwit sa a, gon pwojeniti ki tonbe, li andikape. Men se pa rezilta de de dezi. Lè se rezilta de tou lè de chofe, w ap ba yon bebe strong. Se sa m di. Se menm jan nan levanjil la tou. Sur le plan spirituel, m ap di sa. Sur le plan spirituel, lè yon moun ap apwoche la, y ap chante Venez au Sauveur qui vous aime, venez, il a brisé vos chaînes, il veut vous recevoir lui-même, ses bras vous sont ouverts. Oh, quel beau jour, Sauveur fidèle, en nous appuyant sur ton bras, dans la demeure paternelle, nous porterons nos. Lè kantik sa a sèvi kòm yon kle pou deboulonnen pye sila ki vini pou aksepte Kris kòm Sovè a, Mais l ap apwoche de lotèl, se pa nenpòt moun ki pou priye avè l. Amen. Pour accueillir pour la première fois dans la grande famille, il fallait des hommes consacrés. Se pa yon rat pou lonje men sou tèt priye avè l. Paske nou santi ke legliz jodi a, li pa gen ekip sa a. Ekip pou resevwa. Amen. Et recevoir les gens de la maison de Dieu, nous avons besoin des hommes préparés. Kèkfwa, lè w wè moun ap vini, ou wè youn ap gade lòt, paske yo pa prepare pou sa, se yon aksidan li ye. Amen. Imajine w si se yon rat ki priye avè l. Amen. Mwen menm, m pa gen moun k ap bare m, m di sa, l ap yon rate tou. Men moun ki fèk vin konvèti a, premye priyè l pran. Se premye priyè sa ki kondwi l jisko nivo kote l pral. Amen. Imajine w si se yon kretyen tou priye avè l la, l ap vin yon kretyen tou. Si se yon rate k priye avè l la, l ap vin yon rate tou. Amen. Fò gen de moun. Se premyè priyè yo fè avè l la, envitasyon sa. Lese pase sa, dwa dantre sa. Se yon moun solid wi pou fè l. Oh, glory. Alléluia. E pa kikonk. Gloire à Dieu. Amen. Se menm jan lè w fè tout vi w ou p ap travay, ou pa nan travay, ou nan di, men premye fwa w resi jwenn yon travay. E travay la li wè nan ou gon valè, kèkfwa travay la konn fè w yon prè. Ki prè l fè w, li lage yon bagay nan ou pou w ka repare tèt ou, pou w ka vin travay. E nan prè a travay la fè w la, ou achte yon 6 pantalon, yon 5 chemiz, yon 3 vye kòl, yon 2 vye pè soulye, paske chak maten, kite yon ti bagay pou l fè yon ti ze bouyi ak Èske w konprann dosye a? Se menm jan lè w fèk antre dans la famille chrétienne, priyè ou wè yo fè pou ou a, moun ki fè priyè a, fò priyè sa tèlman solid, se yon avans li ye, se yon avalwa li ye. Apre priyè sa a, espri k ap mache dèyè w la, moun nan k vin priye avè w la, li otomatikman abiye w. E espri sa a k ap mache dèyè w la, lè w ap sot legliz la, li pa wè w paske w abiye. Espri a fou. Paske moun sa a, li t ap mache dèyè l k antre legliz la, lè l ap sot legliz la, li gen yon lòt manto, li gen yon lòt vètman, li gen yon lòt rad, alelouya, li gen yon rad sou li. E rad sa k sou li a, espri a k ap tann li devan legliz la, espri a egare. Paske ou t antre dechire, ou t antre sal, ou t antre ni. Voici le ciel nous a revêtus. Il faut legliz mete ekip sa sou pye. De moun ki pou akeyi moun k ap antre pou la première fois dans la maison de Dieu. De moun jenou, de moun solid, de moun k ap fè entèsesyon devan Bondye. Moun k lame yo. Se pa moun ki nan tripotay, se pa moun ki nan mach al vin di, men de moun men anlè, de moun ajenouye, alelouya, ajenouye devan le trône de la grâce. Manto a kouvri zo kòt yo. Manto a abiye ou se on lòt moun. Amen. E se misyon sa a legliz genyen auprès de croyants, auprès des nouveaux venus de la maison de Dieu. E gen yon priyè an favè w isit, priyè sa a. M sonje gen yon Ameriken ki fè yon priyè avè m. Pandan te gen yon konvansyon ki t ap fèt nan legliz de Dieu de Sainteté de Delmas 6 nan ri Makaya. Epi, pastè legliz la, pastè Michel Paulin d'alors, li te envite m vin preche yon jou de konvansyon. Epi blan an, m sot Etazini, mwen m sot Gonayiv. Epi blan an se yon sèvitè de Dye, li konn sa k rele levanjil. Gen moun jodi a poutèt enterè l, menm si li konn sa k rele levanjil, li pito chwazi sa k pa bon an. Poutèt enterè l, pou enterè l pa menase, li pito envite yon rate pou vin pale pou li pa di anyen. Men li konnen, bon, li te pase lè premye moman avèk Dye. Li konn Bondye. Men poutèt enterè l, li pa vle levanjil. Men pastè a, li te tèlman vle levanjil, m fin preche vandredi swa nan ouvèti ofisyèl de konvansyon an, men blan an tèlman konn sa k rele levanjil. Li pa machann levanjil, li pa trafikè levanjil, men nèg k ap chache Bondye. Epi li rele m, li di m, sèvitè, m santi sou kè m pou preche tout konvansyon. Gonayiv, wi m soti. Yon sot Etazini, li prezidan misyon ankò. Li gen de bagay, li gen de bagay anplis. Li prezidan misyon e li sot Etazini, mwen m sot Gonayiv. M ta menm souliye sa. Ou konprann? Li chèf premyèman, e li sot pi lwen pase m, e pi wo pase m nan yon sans. Men kòm levanjil, sa se yon bagay apa. Lè sa m t ap preche sijè marcher les yeux fermés avec Dieu. E misye, gade, li fè yon priyè avè m. M toujou santi priyè a sou mwen. Yon priyè sensè. Yon priyè reyèl. Yon priyè ki kòm yon eleman de kontribisyon dans le ministère. Se pa moun k ap monte desann, men se moun ki santi nan ou gon valè tou, ki di w ann ale. Gen moun lè l wè w gon ti valè nan ou, l ap bat pou l antere l, l ap bat pou wè ki lwa tonbe nan tèt chaje, yo ka lonmen non w nan bagay pou l ba w yon sanksyon nan lestomak ou, pou w kapab ajenou endefiniman. E sèl baryè se poutèt ou menm ou kanpe a. Gen moun depi l wè w ap parèt kè l kase. Men nonm blan sa a, yo rele misye pastè Sobro. Misye fè yon priyè avè m. E m santi priyè a. Alafen de konvansyon an, li mennen m nan yon bato de kwazyè. Gonayiv, wi m soti. Li mennen m nan yon bato de kwazyè, nan libreri maritim, kote ke bato sa se liv sèlman l vann. E m antre nan bato a. M vizite bato a, m achte yon albòm kasèt Nouvo Testaman nan bato a. Epi finalman, blan an, li di m yon dènye mo, li di m swete Bondye beni misyon an Ayiti. Epi l ale. Aprè katran ankò, l retounen, li wè m. M al vizite konvansyon, men sèt fwa si m pa t sou pwogram, men sèlman m al vizite. Poutèt m al vizite konvansyon, misye remanye pwogram nan pou l chache yon kwen pou l mete m. Gen moun k ap chèche, gen moun ki pa bezwen w. Gen moun ki jete w a tout valè Bondye gen anndan w. Se paske l pa bezwen w. E gen moun depi w jete l, moun onè p ap konnen ke w pa sou li. Gen moun depi w jete l, tout moun wè w se pa levanjil w ap fè. Se depi w ap fè levanjil vre, gen moun oblije rele l. Mwen menm se moun Bondye m ye, m tèlman gen Bondye anndan m, depi ap gen yon bagay pou Bondye, yo mèt envite m, m ap vin kanpe. Se pou di Bondye envesti nan mwen. Ou mèt pa bezwen m vin sou chè, anyen, m pa bezwen vin sou chè, menm nan asanble, m pito ranmase pay. Non, non, m gen de legliz ki pa vle envite m vin preche. Si m ta yon predikatè benevòl, m ta gen tan ase, yo ta sezi wè m nan asanble. Men se tan m pa gen. Bondye pran tout tan m, li pa ban m tan menm pou m boutonnen chemiz mwen. Si m ta gen tan, gen de kote yo t ap wè m nan asanble. Gen kote pou wè m jete yo, yo wè m nan asanble a chita. Se yon chen bout ke m ye mwen menm. M pa gen ògèy, m pa gen anyen, m pa gen anyen. Mwen pa bezwen w t ap wè m la. Ou t ap bouke avè m. Jiskaske w ta di m, monchè, pa vin la ankò, tande. Epi m t ap di, bon, pa gen pwoblèm, de tout fason, m ap chita devan pewon legliz la. M ap pran sèvis la devan pewon legliz la. Alelouya! Ou konprann dosye a? Ebyen, mes chers amis, se sa n ap di aswè a. Lesenyè tèlman envesti nan mesye yo, nèg yo pa t dwe branle devan tanpèt sa a, paske Lesenyè était là. Nèg yo fè de bagay ki frape Lesenyè. Buzz ou wè l ap fè a, se paske l konnen w la. Se sa. Se dèyè do w li kache, e l konnen w se yon wot miray. Kounye a, men ou menm nan feblès ou, nan mache pale, ou pa t fè okenn pwovizyon, se pran ou te pran w kòm moun ki gen, ou pa t dwe vre. Se yon vye plas ou te ba ou, men li pa t plas ou vre. Men kounye a nan feblès ou, men w ap vin pale, ou pa kontwole w, ou pale devan nenpòt moun. Pa egzanp, sèvitè, kite m di w sa klè aswè a. Ou konn gen yon difikilte nan legliz ou. Menm lakay ou pa t dwe di sa non. Alelouya. Amen. Ou pa wè sa k te rive Akab? Lè n ap etidye Akab, Akab pa malveyan non. M pral montre w kote Akab pa malveyan. Ti Nabòt de Jizreyèl pa ka met dlo nan je Akab. Lè yon politisyen malveyan, li ta fè 4 nèg vin pran Akab la, vin pran Nabòt la. Pèdi misye. Pou le fèt ke Nabòt di l li p ap bay teren, li p ap vann li. Akab se yon kalalou. Akab se yon kalalou. Ti sa Nabòt di l la pou l pran kabwèt konsa. Akab pa malveyan, tande mesye. Swiv Akab byen. Etidye karakteristik Akab byen, li pa malveyan. E ti Nabòt pa ta ka fè l pran kabwèt. Se yon wa li ye. Li gen gad de kò, li gen detektif, li gen tout moun li ka al fouke misye lakay li, met dife sou li lakay li, la. Men nan feblès li, l al kite madanm li wè sa. Anpil nan nou, se madanm k ap mennen, madanm pa konvèti. Madanm pa menm sou priyè, se li k ap mennen nou. Ou konn konba yo pou legliz la, ou ta ka pran kourajezman. Pa al lakay avèk figi sa a. Ret nan lapriyè pou Bondye lave figi w. Pa ale avèk figi tonbe sa a lakay ou. E depi w parèt nan cheri cheri, madanm nan pral poze w kesyon, ou pral di l bagay. Finalman, li pral di w pa vin legliz ankò, li pral di w. Pa kite madanm nan rantre nan dosye sa paske l pa gen pwovizyon pou jere dosye sa. Ou wè lefètke Akab se yon kalalou nan pran kabann, madanm nan wè sa, madanm nan mande l sa l gen. Gen bagay se pou sibi l oubyen sipòte l kourajezman. Amen. Si m ta gen konsèy pou m ta di, twòp moun pale nan koze. E nan priyè, nan konsekrasyon, nan apwòch ou de Dye, ou te dwe fè prèv de kouraj. Men malerezman, ou bay yon atitid, yon kalalou. Tout moun sa pa t dwe lave bouch nan dosye w la. Se lè w rive nan nivo lidè w ap mennen moun. Ou se yon moun solid. Se fè prèv de kouraj. Ou mèt ap senyen. Ou wè nan fim yo konn asiste yo, aktè a konn pran bal. Men piske se li k aktè fim nan, li fè prèv de kouraj. Li mare kwis la, li mare senti a. E li va lopital lè batay la fini. Li ranpe sou vant, li rale, epi li mare kwis la. Kote l mare kwis la, epi bal la la. Men lè batay la fini, l antre lopital. Men nou pa konn sa sa vle di lidè. Nou pa konn sa sa vle di chèf. Nou plis chèf paske nou chèf ke nou pa chèf. Se lè w se chèf, lè w se lidè, ou son inimen. Ou pa ka fè feblès. Yon fidèl gon kout pye ou remèt li, enben ou son fidèl tou. Yon fidèl gon kout pye, ou fè prèv de kouraj. Ou pa ka remèt li. Te gon filozòf t ap mache avèk disip li, epi gon gwoup bandi ki tonbe sou filozòf la, epi yo bat li kout kout pwen. Epi li rete li pa fè okenn jès. Epi disip li di, mèt, apa ou pa defann, apa ou pa fè okenn reyaksyon? Li di, mesye, si yon cheval ba nou kout pye, n ap remèt li tou? Lè yon cheval ba w kout pye, ou remèt li kout pye a, ou se yon cheval tou. Fò w fè prèv de kouraj pou kèk moun ki te manke w de gade respekte w, pou yo menm lè yo renèt yo. Yo menm y a vin eskize w youn aprè lòt. Sa se yon grandè dam. Se yon grandè dam. Se gen moun ki di w yon pawòl, se voye yo voye l. Gen moun ki di yon pawòl, li pa menm konn dosye a. Se sa m sot di w talè a, gen moun, se yon ti tonton a pil li ye. Se pil yo mete, se yon bouton k ap mache l. Men li pa yon moun vre. Yo voye l vin nan kote, yo voye l vin derespekte, yo voye l vin kanpe an kwa nan wout ou. Menm li menm, li pa konn sa l ap fè. Men lè je l klè, lè l renèt li, w ap sezi wè l la vin mande eskiz. W ap sezi wè ak dlo nan je l ap vin di li pa t konprann bagay la, se di yo te di l sa, l pa t menm la menm. Konprann, frè m? Nan, mwen konprann levanjil la, tande. Nan, mwen konprann levanjil la nan yon nouvèl dimansyon. Se pa yon dimansyon chante, chante ti kè, chante levanjil. Men yon dimansyon levanjil evanjelikman evanjelik. Levanjil, malgre tou, nou toujou nan pye Bondye. Levanjil gen moun yo fè yo chaje tèt li pou l separe avè w. Epi lè l renèt li, lè l pran sann, li wè l pa ka viv san ou epi l tounen. M te gen yon ti jenòm ki ret avè m, yon ti jenòm ki ret avè m. M toujou ap okipe l, pran swen. Madanm mwen pa konn sa vle di lavi domestik, paske l pa t domestik, li se premye pitit manman, li pa konn lavi domestik. Men mwen menm m konn lavi domestik paske m te ret ak yon frè, m te ret ak yon matant, m konn lavi domestik. Lè m vin mesye marye, m vin mesye marye, chèf de fanmi, chèf de tribi, chèf de mezon, men m konn lavi domestik. Lè madanm nan retire manje pou ti nèg la, m toujou sipèvize li, m santi pou jan misye travay, ti manje sa pa sifi pou li. M toujou rale yon bagay sou kote, fè yon jan avè l. Ou konprann? Ebyen, misye li menm, li genlè gen yon movèz espri nan li ki pa vle l sot anyen. Epi m genyen ti nèg la ki ret avè m, m potko anfante, m potko gen pitit. M te konsidere misye kòm pitit mwen. M toujou kite yon kraze dòmi nan pòch li, toujou rele l, toujou bagay. Gon lè m ap antre, m wè misye kouche sou yon chèz, tout asyèt yo deyò a, tout bagay gaye. M pa leve l, m manje tout bagay, paske se yon ansyen domestik m ye. Fò m bwote domestik la pou kou. Ansyen domestik. M te ret avèk yon frè. M konn lavi domestik. M te ranje asyèt yo, ranje panye asyèt yo, ranje tout bagay, epi ranje, epi aprè sa m reveye l. M ranje kabann li tou, m di Gogo, leve, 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 leve w al kouche, leve w al kouche. M pa ka fawouche l, pran m pran nan kòlè, pran nan zòrèy, m se yon ansyen domestik, m pa ka fè sa. Men misye li menm, li gen yon move bagay nan tèt li, lè m vin anfante, li pa trete timoun mwen yo byen. Li pa trete yo byen, misye se yon malveyan. Li pa trete pitit mwen yo byen. Gon lè l ba ti kout yon ti gason yon kout bwa. E bwa a te gen yon klou ladan l, klou an te la pitit la. Epi m gade m wè yonn nan timoun yo ap mache konsa, Wodson ap mache bwate, m di, sa w gen, sa w gen, sa w gen? Apa gonbo ki ban m yon kout bwa. Lè m desann pantalon m, m wè l a ble. M rele ti gason an, m di l, wè ou menm, ou se yon malveyan. Ou pa moun, tande. E ou p ap ka ret lakay ou, mèt ale. Al jwenn fanmi w, ou se yon malveyan. M voye l ale. Men misye, pandan m voye l ale a, l ap repase nan lespri l, li te gen ka yon moun. Tande. Lè l renèt li, li repase l ke l te rete yon kote vre. Yo te trete l kòm yon moun, se li menm ki malveyan. Chak fwa m antre nan vil Gonayiv, m wè misye ap salye m, vin salye m, di m yon bonjou, men jan misye ap di m bonjou a, m wè bonjou a sikre, li gen yon bagay anndan bonjou a. Epi gen yon jou, pandan m Pòtoprens, m wè misye parèt. Misye di m, sèvitè, m vin kote w, m vin esplike w yon bagay, m pral marye, m pral. M di, o, ou pral marye, sa m ye nan maryaj ou? Li di m, m santi se ou menm k ap pou temwen m. M di, o, mwen menm? Moun k ap pede mache, yo pede san pou mwen menm? Li di, non, antouka, mwen menm, se ou m te wè. M di, o. Men jan misye pèsiste a, m di, m p ap ka parenn ou, efektivman, men m ap kouvri w. M respekte petèt li vini an. Paske m te mete l deyò lakay. M kouvri l nan tout afè maryaj. E depi lò, misye fè ale retou lakay la. M reaksepte l ankò. Amen. Ou menm k ap di jamè. Alelouya. M ap pale avè w. Ou menm k ap di jamè. Ou menm k ap di se sèl bon m gen, m ap pale avè w. Depi w se moun Bondye w konn lapriyè, fò w gen yon kè ouvè. Tande. E pa Lisifè k papa w. Ann nou pran vèsè 8 la. Dans un instant de colère, je t'avais un moment dérobé ma face, mais avec un amour éternel, j'aurai compassion de toi, dit ton Rédempteur, l'Éternel. Ezayi 54, vèsè 7, 8. Mwen menm, yon sèl mo. Mwen menm, lè w jete, w jete nèt. Mèt la pale avè w. Le ciel ap pale avè w. Le Créateur vous a parlé ce soir. Mwen menm ki fini. Mwen sa m di ap fini, mwen menm, sou sa m di, depi w ap fini non an. Men bon, Bondye. Ou menm lè w ta Bondye, ou pa Bondye, men sa Bondye di. Kite m rele l ankò. Pou moun ki gen yon sèl mo, pou moun ki gen kè fèmen, moun ki gen kadna, moun ki gen chèn nan kè yo. M ap pale avè yo, ki fin avè m, yo fin avè m, menm antèman yo pa prale. M ap pale avè nou, moun ki gen kè wòch. Quelques instants, je t'avais abandonné, mais avec une grande affection, je t'accueillerai. Dans un instant de colère, je t'avais un moment dérobé ma face. Mais avec un amour éternel, j'aurai compassion de toi, dit ton Rédempteur, l'Éternel. Moun ki pi wo a ki di sa. Moun ki fè e defè a. Moun lè l pale letènite an rayi a. Moun latè koube. Moun lè bèt sovaj obeyi. Quelques instants, je t'avais abandonné. Mais avec un amour éternel, je t'accueillerai. Men sa l di. Lè m te fache a, m te voye w jete. Si te gon Bib kreyòl la, nou pa ta li de vèsè sa an kreyòl, mezanmi. Hein, ou ta li ak plis aksan. Wi, pa gon Bib kreyòl la, silvouplè? Pa gon moun la ki gon Bib kreyòl ki ta li vèsè sa a nan deta orijinal ayisyèn li, nan kilti nou, nan vye lang pa nou an, ki gen plis aksan. Pa gen sa. Bon, je regrette infiniment. Men kanmenm, pa bliye se de vèsè. Si w li yo nan Bib ou, ou menm ki fache, ou fache nèt. Ou pito kite kay la tan w rekonsilye. Ou pito al kouche apa. Tan w ta, ou konprann? E m ap di w, mezi kou mezire vwazen w nan, papa. Repete apre m, repete apre m. Apre w te la. Apre w swiv. Mezi kou mezire vwazen an, se avèk mezi sa a Bondye antann mezi. Ebyen, m ap ret la, m p ap di anyen. E si m ta vle pran pou m pale la, si m ta vle pran pou m pale, pale la. Pandan m jwenn ti fren sa a, kite m pran. Pandan m jwenn ti fren sa a, m chache fren an, m jwenn li. E kite m tou pwofite ti fren sa a m jwenn nan. M pa bezwen rive nan edmi, non. Jodi samdi, w ap vin legliz demen, ou konprann? An nou kanpe, an nou kanpe souple. Pa bezwen ap pwolonje la konvèsasyon, piske Bondye, Dieu vous a parlé ce soir, hein? Wi. Men pito leve men w anlè. Leve men w anlè. Ou pa bezwen di anyen, sèlman leve men w anlè. Dans le silence. Leve men w anlè, dans le silence. Men sa Bondye voye di w aswè a. An depi de tout sa, de tout konpozan vèsè a, de tout tèks ke n te li avan, men Bondye vle w souliye tèks sa. Quelques instants, je t'avais abandonné. Mais avec un amour éternel, je t'accueillerai. Dans un instant de colère, je t'avais dérobé ma face. Mais l'amour éternel, je t'accueillerai. Dit ton Rédempteur, l'Éternel. Kite men w kote l ye a, swa pandye, swa depoze sou tèt ou, men kanpe devan Dye aswè a. Tenir debout devant Dieu Tout-Puissant, devant le Dieu Tout-Puissant. Ou menm ki fè sanblan ou vle fè levanjil, men ou pa ka fè levanjil vre. Tout tan ou rankinye, tout tan wòch sa sou lestomak ou. Alelouya! Ou mache legliz, ou chante, ou ede moun bat men, men ou pa ka fè levanjil. Amen! Se pou soti nan sal la aswè a avèk konviksyon ke ou pa ka fè levanjil. Yes, Lord. Ou nan ekip vizitè, nan ekip moun k ap chante nan bann nan, k ap danse, men ki pa gen non enskri nan kaye bann nan. W ap ede yo chante, ou pa menm konn sal bann nan menm. Ebyen, Dieu vous a parlé ce soir. Ou menm ki gen yon sèl mo, ou menm sa w di a w fini. Ou menm se pitit manman m, se konsa manman m ye. M dakò. Ou swiv tras manman w. Men mezanmi jiskilè w ap swiv la tras Bondye? Tras manman, tras papa, tras fanmi. Se konsa fanmi an ye. Men Dieu veut que tu suives la trace de Dieu. Se la tras manman, se la tras papa, se la tras de Dieu. Se sa Bondye vle aswè a. Se sa Bondye vle aswè a. Suis la trace de Dieu. Ou ka yon patizan nan levanjil la, ou ka yon vizitè, men vous n'êtes pas membre. Vous n'êtes pas membre de la famille de Dieu. Vu ke w vle toujou konsève san manman w, san papa w, se konsa ras la ye, vous n'êtes pas en de la famille de Dieu. Vu ke kè w toujou gen tagma, fèmen sa. Nou jete kle a devan l ouvè. E le Seyè aswè a sòti pou al chache kle a pou nou jodi a. Nou jete kle a. Le syèl mande pou al chache kle a, pou ouvè kadna a, pou mete prizonye a deyò. Se sa pou nou.